Ou pè pale ak yon fanm, ou timid, sa fè dèzane ou selibatè, kidonk ou pa wè fanm, ou gen pwoblèm ak fanm, ou pa ka konprann fanm, donk ou tonbe sou bon videyo a. Videyo sa, se yon videyo kote ke m ap prezante w paj Instagram mwen ki se Kana SD, se yon paj Instagram kote ke m ap live sou li, se yon paj Instagram kote ke w ap gen chans an dirèk ak m pou ka poze m kesyon w anvi poze m yo, kesyon w gen pou poze m yo. Alò, sa m te di nan kòmansman videyo a, pa egzanp, ou pè pale ak yon fanm, m ap ka ede w jere sa. Ou timid, m ap ka ede w jere sa. Donk, si w ta renmen pase an dirèk ak m, alò, e abòne avè m sou Instagram, ki se Kana SD. Epi ban m toujou sa, apati de 100 abòne, m ap kòmanse live. Menm jou paj Instagram nan gen 100 abòne a, si m pa okipe, m ap live jou sa. Epi pa bliye, li pa twò ta pou devni òm ke w ta vle ye a. Il suffit ke w abòne.